Salut et bienvenue sou chanèl Tchoka Tech la. Ebyen nan videyo jodi a nou vin pale w de tout sa w dwe konnen de Blondy Ferdinand. Pa ezite bay videyo a yon like si w apresye ide a e abòne ak chanèl la si w poko fè sa e aktive ti klòch notifikasyon an fason pou pa rate okenn nan videyo sou chanèl sa. Tout sa w dwe konnen de Blondine Ferdinand ebyen gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout bagay. Blondine Ferdinand se yon aktris, chantez, fam dafè. Li fèt 4 out 1986 a Pòtoprens nan lopital Chansrèl la. Li grandi a Kafou Fèy, aktyèlman la li genyen 34 an. Ebyen Blondine Ferdinand te oryante l nan sinema an 2003 kote ke li te jwe nan yon fim ki te rele I Love You Anne, yon fim ki te fè pale de li anpil nan epòk sa li te genyen sèlman 16 an. Aprè fim I Love You Anne nan, li te jwe nan plizyè lòt fim ankò tankou La Victime, Les Couleurs de la Dignité. Li te tèlman byen jwe nan yo, li te pase kòm meyè aktris alepòk. Epi an 2006, li ta pral pran meyè aktris ankò nan yon fim ki te rele Destin Tragique. Nan menm ane 2006 sa a, Blondine ta pral kite Ayiti pou l al viv ak manman l Ozetazini, ebyen li te ale tou ansent. E lè manman l te pran nouvèl sa a, sa te ba l anpil pwoblèm. Aktyèlman la Blondine gen 2 pitit, yon pitit fi ak yon pitit gason, li marye an 2010 avèk Yves Jean Louis, li toujou prè pou l afiche l avè l paske l di li fyè de li. Youn nan pi gwo rèv Blondine te genyen depi l te tou piti se te wè l te genyen gwo dèyè. Ebyen pandan li Etazini an, li te al refè kò l pandan 2 fwa e sa te koute l anviwon 30 mil dola ameriken, Ebyen sa te fè anpil pale sou rezo sosyo yo, ann tande jan l te reponn sou kesyon sa. Fè nan vi w ki atire anpil moun e yo pale anpil de sa, se lè w te chwazi fè chiriji, se sa? Nan kò w, il y avait une sorte de mécontentement, ou pa t fyè de tèt ou. Sa k pouse w fè sa? Paske gen anpil moun k ap gade w, ka enfliyanse yo. Bon, m pa renmen lè yon moun di konsa si w fè chiriji se paske w pa fyè de tèt ou. Tout sa ou fè nan kò w pou fè kò w plezi, se paske ou fyè de moun ke ou ye a, w ap enpwouve moun ke ou ye a. Sa fè m toujou di mari m, mwen toujou di nenpòt moun, zanmi, fanmi ki nan vi m, mwen pa viv pou m fè moun plezi. A mon âge, mwen gen 36 an, m pa ka viv pou m fè Guy Wewe. M panse w pi gran pase sa. Non, m gen 36 an. Yes, mwen. Mwen pa kapab viv pou m fè moun plezi. Se pou m viv pou sa ki fè m plezi an, paske s on sèl vi m genyen e vi an kout. Ou pa konnen demen kisa w pral fè. Rèv mwen se pou m te toujou gen gwo dèyè. So m ale m achte on dèyè. M pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa. Ok. Blondine te toujou renmen chante depi l te tou piti, men l pa t janm ka jwenn okenn okazyon pou l te reyalize rèv sa. Men bon chans pou li kote ke l ta pral kontre ak J-Beatz yon lòt gwo bout atis ankò, kote ke yo te fè yon kolabo ansanm, yo te sòti yon mizik ki te titre Se renmen m renmen w. Ebyen se mizik sa ki te fè l moute sou sèn mizikal ayisyèn nan e se mizik sa tou ki ta pral fè l tounen Ayiti apre 12 an. E se la tou karyè mizikal li te tou kòmanse. Aprè sa li vin sòti plizyè lòt mizik ankò tankou Fanm 2 pye pantalon, Palmarès featuring Fantom e li te vin sòti yon mizik an solo ki titre Ou sou may. Ebyen mizik sa te fè anpil pale de li e aktyèlman la mizik sa gen plis ke 1 milyon view sou YouTube. Blondine Ferdinand nan semèn ki sot pase yo la li fèk sòti yon fim ki rele God's Will. E pa bliye Blondine Ferdinand se dezyèm ayisyèn ki arive franchi etap 1 milyon followers sou Instagram aprè Rutshelle Guillaume. E map raple w ankò Blondine Ferdinand se yon fanm dafè, li gen yon chanèl YouTube e yon sit de vant. blondyferdinandshop.com se sit Blondine Ferdinand an ki kreye pa RDJ Tech, se yon òganizasyon nan domèn sa. Avèk sit sa, Blondine vann pwodwi l yo anpil e li fè anpil kòb. Pa jou li konn vann antre 3000 dola ameriken a 10,000 dola ameriken sou sit la. Se yon sit ke anpil moun vizite, se sak fè nan yon mwa Blondine Ferdinand konn fè 30,000 jiska 100,000 dola ameriken avèk sit de vant li a. Te konnen de Blondine Ferdinand, pa bliye pataje videyo ak yon fanmi w, yon zanmi w e ak tout moun. Babay a la pwochèn pou yon lòt videyo.